Ti mesye sa kap fèt, wè sa m pral di a la, se pou nèg ki konn fi, se pou nèg ki fè eksperyans anpil avèk fanm ameriken, paske m pa konn si ayisyen konsa, mwen menm depi tan m isi, m fè plis eksperyans avèk fanm ameriken, fanm blanch, avèk Spanish. Ou konprann sa m di w, m pè fanm ayisyen poukisa? Fanm ayisyen yo renmen fè maji, fanm ayisyen yo kwè nan vodou. Kisa m pral ye? Kisa m pral di w la? Anpil fwa fanm isi depi w wè yo nan kont avè w, ou konprann sa m di w, ou fè yon bagay ki pa sa, yo pa renmen, yo toujou ap pran sa pou yo di w. Depi w ap frape yon fanm, fanm lan renmen w, ou menm a fanm lan gen bon koneksyon, ban m di w, depi w tande w ap frape fanm lan, ou wè fanm lan ap rele w papi, dadi, ou konprann sa m di w, tout sa yo, fanm lan renmen w. E fanm lan jwenn plezi nan men w. Ou wè depi w ap frape yon fanm, ou wè fanm lan e cheri l ap di w, oh cheri, cheri, e blòf. Fanm lan pa jwenn plezi l ap blofe w. Depi w tande w ap bay fanm lan chaplèt, fanm lan ap jwenn plezi nan men w. Tande fanm lan e papi l ap rele w, kilè w te papa l? Dadi, kilè w te dadi l? Ou wè e sa yo l ap di w, li jwenn plezi. Kisa l ye? Menm fanm sa konn ap rele w papi, dadi, bebi, baba, baba. Depi w tande w fè l fache la, ou konn kisa l di w? Ti zozo a ti koulout ou a. Manti! Ou pa gen ti zozo vre. Se kraze l bezwen kraze feeling ou, se prensas pou l pran avè w pou l ka kraze moral ou. Ou pa gen ti zozo. Depi w tande fanm lan ap rele w papi, dadi, manti ou gen ti zozo. Se kraze l bezwen kraze feeling ou pou l rantre nan santiman w. Ou menm ki yon blòdè reyèl pa janm okipe yon fanm k ap di w ti zozo tande depi w te konn ap frape l ou tande l ap rele w papi, dadi. Mwen m pa gen yon fanm ki pase sou wout mwen pou pa rele m papi dadi. Ou tande sa m di w? Sa vle di depi w pa rele m papi dadi m gentan konnen mwen avè w pa gen koneksyon. Sa ou p ap pede wè m avè w McDo. Sa ou p ap pede wè n ap fè. Ou konprann? Vibe la p ap ale lwen. Ou menm ki gad videyo sa blòdè, m konnen ou menm yon fanm k ap gad videyo sa tou wi. Ou konnen, ou konnen sa m ap pale a. Ou konprann sa m di nou? Ti mesye pran nòt, sou men nou tande.